Yon gwo kout salitasyon espesyal pou chak zanmi ki toujou pran ti tan pou sipòte nou ak travay sa ki se reyalite nan Repiblik Dominikèn. Ou menm ki deja branche w avèk paj YouTube sa ki se Aprann Avè m. Ebyen kite m di w nou pa sèlman la pou nou pote travay pou ou sou le plan sosyal, men nou la tou pou nou pote reyalite pou ou tou selon Labib. Ebyen nan kèlke minit ann beni ansanm avèk Maestro Paul Kendy Azima. Nan kèlke minit. Ou menm kap swiv nou premye fwa ki remake vizaj lan ki pa konnen anyen ditou de nou, donk non pa mwen se frè Paul Kendy e nou kontan avèk ou, espere ke nap toujou kwaze nan espas sa pou nou kapab pataje la parole de Dieu. Bondye beni w abondamman, mwen salye w dan le precieux nom de Jésus Christ e aprann avèm kontan rive lakay ou kèlkeswa kote w ye, m espere ke nou pral pase yon moman beni ansanm atravè la parole de Dieu nan yon kout entèvansyon ke nap li rapidman pou ou kèlke tèks. Nou genyen Jérémie chapitre 29 verset 13 e ki di, Vous me chercherez, vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Nou genyen Matthieu chapitre 7, le verset 7. Li di, Demandez, l'on vous donnera. Frappez, on vous ouvrira. Epi dènye tèks nou genyen se Deutéronome chapitre 4, le verset 29. Li di, C'est de là aussi que tu chercheras l'Éternel, ton Dieu. Tu le trouveras si tu le cherches de tout ton cœur et de toute ton âme. Ke Bondye beni pawòl li. Donk, nòmalman, tèm n ap pataje avèk ou se, Kijan ou chèche Bondye? Konbyen fwa ou chèche Bondye ou pa jwenn li? Konbyen fwa mwen avè w nou al chèche Bondye dans le jeûne, dans la prière, nou ale nan sèvis yo, men nou pa sòti anyen, nou pa sòti avèk ankenn repons? Se paske anpil fwa nou chèche Bondye mal. Daprè tèks sa yo nou sot konsidere la, nou kapab remake gen yon bagay ki enpòtan anpil lè w ap chèche Bondye, ou bezwen konnen. Se chèche Bondye avèk tout kè w. Chèche Bondye avèk tout kè w. Paske l di, w ap chèche m, w ap jwenn mwen, men se si ou chèche m avèk tout kè w. Ou konprann? Poukisa? Paske anpil fwa mwen avè w nou chante, Tout gras Bondye se pou granmesi. Se vre tout gras Bondye li pou granmesi. Men, èske w janm mande tèt ou, pou ki rezon menm tout gras Bondye li pou granmesi? Ou konn reflechi a sa? Ebyen, tout gras Bondye li pou granmesi, se paske gras Bondye li tèlman gen yon valè ki elve. Ou konprann? Pa gen moun sou latè ki t ap kapab achte gras Bondye. Pa gen wa, pa gen prezidan, pa gen milyadè ki t ap gen ase mwayen ki te kapab ekivo gras Bondye. De se fè, Bondye oblije kite l gratis. Wi, se vre l pou granmesi. Men, gras Bondye ki pou granmesi a, ou pa ka jwenn li konsa. Konbyen fwa w ap priye, men lespri w sou lòt bagay? Konbyen fwa w ap chante, men ou tou ap panse a lakay? Konbyen fwa? An, se konsa w t ap jwenn gras Bondye a? Non. Se si w chache l avèk tout kè. Bagay ki gen valè, bagay ki enpòtan, li mande pou pwize an pwofondè. Anpil fwa mwen avè w nou rete, nou rete sou teren an, men nou pa fouye, nou pa pwize. Ou pa konn lè y ap chèche lò. Ou pa konn remake lè y ap chèche dyaman. Sa yo fè? Yo fouye. Yo pwize. Konprann? Donk, an nou aprann chèche Bondye pou nou jwenn li. Lè n ap chèche Bondye, an nou mete tout kè nou ladan l. An nou konnen ke sa n ap chèche a, li gen yon valè ki plis ke lò. Li gen yon valè ki plis ke dyaman paske li elve anpil. Ou konprann? Men Bondye konn kiyès pou l bay gras li. Se moun ki chèche l avèk tout kè yo. M espere ke pawòl sa yo va ankouraje w pou w kapab konprann ke lè w ap chèche bagay Bondye bay, rezon ki fè Bondye bay li, se paske ou pa t ap ka achte l. Tout sa Bondye bay, se paske mwen avè w nou pa gen kòb, nou pa gen sifizaman mwayen pou nou ta ka echanje. Ke Bondye beni w, ke pawòl sa fòtifye w. Pataje avèk yon lòt zanmi ki va aprann li pou l konnen ke chèche Bondye se chèche lavi, chèche Bondye se chèche yon bagay ki pa gen pri, ki gen yon valè inestimab. Bondye beni w, bòn joune, rete beni.